komisè Muscadin ki frape une fois de plus, e Salomon, nou pral envite moun yo nan kèlke segonn e tande videyo sa, men m pa konn si w gen plis detay sou arestasyon sa komisè Muscadin fè kote ke nou wè ke se yon mesye avèk madanm ni egalman yon pitit li, e sanble-t-il ke bon yo te gentan gen alèt sou machin nan epi nou konnen ke nan Nip lan pa panse ke se nenpòt moun ki kapab vin konsa konsa, e donk Salomon m pa konn si w gen plis detay avan ke nou pran videyo a. Enben, efektivman wi Jimmy, nou konnen komisè Muscadin se youn nan nèg, enben si nou ta gen plizyè komisè Muscadin anndan peyi a, omwen sa k gen la, enben nou panse ke l te kapab gon ale mye. Malerezman, malerezman nou pa jwenn de twa Muscadin anndan peyi a. Enben komisè Muscadin, enben nou kapab di se sèl grenn chèf ki gen enfòmasyon lòske moun ap sòti nan kesyon gang pral antre lakay li, enben gen yon ti machin ki pran direksyon depatman Sid la, daprè enfòmasyon daprè enfòmasyon ki rive jwenn komisè a, se ta blòk vilaj li sòti, li ta prale Okay. Genyen ki di tou se Leyogàn li sòti, gen yon fanm ladan l ki ta yon madan bandi. Depi lè l ap deplase a, antèn nan, enben rive jwenn, an palan de komisè a, enben yo rive mete men sou li, zòn Fondènèg, aktyèlman, l ap reponn kesyon responsab yo. Sa vle di, ankò yon fwa, komisè Muscadin, nou wè li menm bò kote pa l, pandan nèg ap pyafe nan zòn metwopolitèn nan, li menm l ap veye anwo, l ap veye anba, menm somèy komisè a pa gen tan pou l dòmi, sa vle di ou wè on nèg ki ta vle, ki pa ki ta, ki vle batay pou peyi l, men malerezman Jimmy, li pa jwenn le bwa de lòt nèg ki ta vle met ansanm avè l, enben n ap envite moun yo gade yon ekstrè videyo kote komisè Muscadin li menm ki k ap pote plis presizyon nan mikwo chanèl Moun Afè Bon TV. Vwala medam mesye, donk n ap envite w tande ekstrè sa a lenstan menm, epi talè konsa egalman nou gen pou nou pale jisteman avèk Stanley Lucas si tout bagay kòrèk pa rapò a rezo sosyo yo, epi gen posibilite osi nou toujou di nan kad emisyon chanèl Moun Afè Bon TV, si pa aza gon bagay ki gon deklarasyon ke nou ta fè ke petèt ke w pa ta twò apresye, ou nou ta pase yon voice, ou ta di ke ou ta panse ke ki pa fin afè sa, ou ta vle kòmsi pote yon koreksyon, ebyen se sa k medya, medya toujou gen posibilite pou l bay yon dwa de replik. Nou t ap tande yon voice nan premye edisyon an, kote ke gen yon sitwayen ki akize yon lòt gwoup, kote ke sanble-t-il ke nan kesyon pò, nan kesyon dwàn, sa fè lontan ke li gen pwodui li, li gen machandiz li, ebyen, plis de 1 an, sanble-t-il ke machandiz sa yo pou li potko janm resevwa l. Nou te pase voice lan pou ou, men pli ta nou gen pou nou posibleman fè yon replik kote ke jisteman, ebyen, pou nou pral pale avèk sitwayen sa egalman ki pral fè replik la. Men avan sa, pèmèt ke nou pase komisè Muscadin pou ou alenstan menm. Depi samdi a, depi samdi a, nou te enfòme ke machin sa a sòti Leyogàn. Te chaje kou Legba, nou te gen plak la, nou te gen koulè machin nan, nou te gen enfòmasyon sou nèg, sou mesye dam ki anndan l yo. E piske mwen, mwen te di kote de Fondèblan, m t ap mennen operasyon. Nou te vin aprann sa, m te bay alèt la avèk lapolis. Pou ke yo bare Sen Michèl, yo bare Fondènèg, yo bare Bèken, pou ke Nip lan nèt bare. Finalman, yo te gentan travèse bò dlo, yo te gentan travèse Sen Michèl. E yo fini pa arete yo di kote de Fondènèg. Donk, pou le prezan la, mesye dam yo nan prizon, e machin nan la, n ap pèkizisyone machin nan pou nou wè sa n jwenn anndan l. Nèg sa yo fè pati de gwoup gang k ap opere nan blòk Lewogàn, Tigwav, Gran Gwav. E bon, chans pou nèg yo, se lapolis ki entèsepte yo, yo pa t sou plas, nou te di kote de Fondèblan. Se pitit li, y ap kite Lewogàn, yo prale mete yo abite Okay di kote de Dexia 2. Se sa l di la a. Ok, se sa l di. L ap kite Lewogàn, l ap mennen madanm li ak pitit li al abite Okay nan Dexia 2. Se sa l di. Nou poko jwenn anyen nan. Non, nou poko jwenn anyen. Nou poko jwenn anyen, men sof ke komisarya Lewogàn gen enfòmasyon sou misye, SDPJ Lewogàn gen enfòmasyon sou misye, e DCPJ Pòtoprens gen enfòmasyon sou nèg sa yo. Se moun sa yo, sa moun sa yo avè w? Kilès li ye? Non. M avèk de medam. Madanm mwen, nyès mwen. Wi. Madanm mwen, nyès mwen. Wi. Oh, oh. Lavi a e konsa li ye. Sa pou m fè. Men yon fwa ke m konnen m devan jij, m devan jij ak tout moun afè a fò l parèt. Malere k ap chèche lavi, m fè mekanik epi m se yon kondiktè. Yo pran m, moun lakay mwen depoze 30 000 dola, kwak sa yo pa ba yo machin nan, m di m tou pa nan kondi machin ankò, m ap fè ti aktivite m, sè m voye, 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 li voye 2 doum ban mwen, ki gen ou konnen vye bagay tou espire, tou, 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 tou santi. Vwala, e medam, mesye, vwala, e nou t ap tande komisè a jisteman. Une fois de plus, n ap felisite l pou travay lan. Epi si w ap koute nèg isi, nèg Ayiti yo sitou, e lè yo arete yo konsa, ou ta di tout inosan. Ou ta di tout inosan, medam, mesye. E se rezon sa ki fè ke nou wè komisè Muscadin pa nan jwèt avèk yo. Men pèmèt ke, medam, mesye, mwen pale avèk komisè Stanley Lucas, e komisè le Cowboy. N ap salye komisè sa, e misye pa nan jwèt tou, se yon lòt gason vanyan k ap travay pou peyi l. E n ap salye w frè pa nou, Stanley Lucas, kòman w ye? Vizitè yo. Alò, m se yon espesyalis an devlopman politik, m pa komisè. Monchè, monchè, m gen enpresyon w ta dwe gen tout chapo yo paske w se yon moun ki, ke tout moun apresye anpil, sitou la dyaspora ayisyèn, yo renmen travay w ap fè pou kominote an. Monchè, nou apresye sa e n ap gade pou n wè, medam, mesye, pa gen semèn, pa gen wikenn, e Stanley li menm, li la, e gen seri de dosye fòk ou mande a seri de moun ki gen konesans ladan yo. Donk, Stanley, une fois de plus, nou remèsye w sensèman pou lanmou, pou angajman w alega de peyi an. Stanley, tou dabò, wikenn nan la, kòman w wè l? Nou wè malerezman anpil lòt nouvo ka de kidnaping. E kòman w wè sa bò kote pa w? Ou ka reprann kesyon an pou mwen, silvouplè? Non, nou di pou wikenn nan, kòman w wè wikenn nan pa rapò a Ayiti? Nou wè malerezman anpil, malgre tout sa nou tande, anpil ka de kidnaping, ensekirite a toujou la. Kòman w konprann sa, Stanley? Bon, la a pa gen anyen de nouvo. Sa vle di ke moun k ap dirije Leta yo, depi 20 mwa, yo fè yon chwa politik kote se avèk 2 zouti ke y ap dirije Leta a. Premye zouti an, se sa nou rele la gestion des gangs. Sa vle di ke otorite Leta enplike nan gang yo, y ap kolabore, y ap travay ak gang yo. Se avèk gang yo ke yo jere popilasyon an, avèk ensekirite a ke yo jere popilasyon an. E dezyèm zouti de jesyon ke yo itilize, se sa yo rele la represyon ekonomik atravè lavi chè a. Sa vle di ke gon kolaborasyon ant otorite sivil ki nan Leta, se oligak ki mete yo, epi oligak yo ki gen monopòl tout manje k ap vann nan peyi a, lwil, farin, sik, tout sa pèp la konsome, menm gaz se yo ki gen monopòl yo. Donk, atravè lavi chè a, gon represyon ekonomik ki se yon mòd de jesyon politik tou. Donk, se avèk de bagay sa yo. Donk, fò pa etone w ke gang yo kontinye ap opere. Wi, malerezman fòk nou pa etone nou. Stanley, malerezman nou pat gen chans fè yon ti pale sou sa. Nou wè ke Ariel finalman, apre ke nou wè kominote entènasyonal la, nou wè nou menm ki nan dyaspora, nou tout ki ap di, e ou menm espesyalman ki t ap di ke fòk se fòs lame Dayiti e avèk lapolis ki ta dwe pran responsabilite yo. Men nou wè finalman, apre ke, apre plizyè imilyasyon, li deside anfen anbake avèk lame an. Kòman ou dwe konprann sa Stanley, frè m? Desizyon sa a, ou ka konprann li, fò w fè alafwa yon analiz istorik de sa k te rive lame a, e fò w fè yon analiz konjonktirèl. Nan analiz istorik lan, fò pa bliye ke mesye ki opouvwa yo, se yo ki te kreye mouvman ti sòlda pou ede Aristide kraze lame a. Depi Aristide fin kraze lame an 1995, chak fwa anndan sosyete a, moun pale de rekonstriksyon de lame, yo fè dè blokaj enstitisyonèl e dè blokaj o nivo de lopinyon piblik pou ke lame a pa t bati. E se nan yon arete Prezidan Jovenel Moïse vin pran le 16 novanm 2017, lè Prezidan Jovenel Moïse konstate 3 menas ke peyi a ap fè fas a li menm, menas gang yo, e menas monte ejemonik de la Repiblik Dominikèn avèk yon minorite rasis de 5 pousan. ki ta renmen fè yon lòt jenosid sou nou menm jan yo te fè l an 1937 kote yo te touye 30 mil Ayisyen. E an menm tan, menas dezas natirèl, prezidan Jovenel deside ke l ap bati lame a. Donk, se non, dans le cadre de la défense des intérêts nationaux d'Haïti, ke prezidan an pran arete a an 2016 novanm 2017 pou bati lame a. Yon ane pli ta, an oktòb 2018, nou pral wè ke prezidan an te gen rezon. Paske lè tranblemandetè a fèt nan Latibonit e nan Nòdwès, fwa sa a, se pa lame blan k al ede moun peyi Dayiti ki te afekte pa tranblemandetè a. Se te lame Dayiti ki te deplase nan Latibonit e nan Nòdwès al ede apre tranblemandetè a. Men pandan prezidan an ap bati lame a, li te fè fas a 3 mouvman de sabotaj. Premye mouvman de sabotaj la, se sa yo rele opozisyon enstitisyonèl lan ki t ap kolabore nan palman avèk SDP. Yo fè tout sa yo kapab pou yo pa janm bay lame a bidjè pou rann li enposib bati lame a, pou ke lame a te rete sou papye, e menm si te gon anbriyon ki te fòme, gon kote yo ta pral kraze l pi devan. Malgre opozisyon enstitisyonèl lan, prezidan an vanse ak bati lame a. E dezyèm bagay ke nèg yo fè, nèg yo al eseye rantre, enfiltre pouvwa egzekitif lan sou prezidan an, a menm rezo politik ki te kraze lame an 1995, pou gade si yo ka gen kontwòl ministè defans pou ralanti bati lame a, si yo pa ka ralanti l pou pran kontwòl li. Twazyèm mouvman ke yo fè alepòk, lè yo wè lame a vle pran fòm vre an fevriye 2020, te gen manifestasyon peyi lòk nan lari a, Dimitri Vorbe, André Michel sèvi avèk yon nèg ki rele Blaise Robelto, y al lage yon tweet pandan manifestasyon ap fèt nan lari Pòtoprens, kote sou tweet lan, misye di ke sòlda ki la pou veye katye jeneral la, men yo fèk tire, yo tiye plizyè polisye, e gen polisye ki tonbe, donk si yo pa voye ranfò rapid avèk les unités spécialisées, nèg lame ap touye tout polisye. Si alepòk pa gen moun nan gouvènman an ki monte sou rezo sosyo yo pou di ke tweet sa se manti, se fabrikasyon, pa gen sa pyès, jou sa a, san anpil polisye avèk sòlda lame Dayiti t ap koule e nèg yo ta pral sèvi a sa pou kraze lame a. Donk, o nivo istorik, fò w konn reyalite sa a. O nivo konjonktirèl, pou montre w ke nèg yo pa t janm nan lame, non sèlman nèg yo pandan 20 mwa, nèg yo pa bay lame tout ekipman malgre deklarasyon gon kolonèl lame a ki te fè depi l jwenn blende, l jwenn elikoptè, l ap kraze gang yo. Nèg yo pa janm reponn a sa kolonèl la te di. Nèg yo te pito al fè yon konsèy dè minis kote yo pran desizyon pou mande entèvansyon militè, okipasyon militè etranje. E pou montre w ke nan kè nèg sa yo, nan tèt yo, nan emosyon yo, nan konpòtman politik, yo pa vle yon leta regalyen, yon leta regalyen ki fò. Pou montre w klèman mòd de panse nèg sa yo, ki rayi yon leta fò ki ka defann pèp la, jis al gade premye konsèy dè minis Ariel Henry, yon peyi kote sòlda Kolonbi nan konplo a nèg sa yo enfiltre, antre nan peyi nou vin tiye prezidan nou, lè yon bagay fin konsa fin rive, nenpòt ki responsab politik pral wè nesesite fòk gen entelijans, fòk gen lame, fòk gen lapolis. Se reyaksyon yon politisyen nòmal. Yo fin tiye prezidan lakay ou, donk otomatikman ou pral gade enfrastrikti sekirite peyi a kòman pou ranfòse l. Nan premye konsèy dè minis ke Ariel fè, kisa l ta pral eseye fè? Kraze Ajans Nasyonal Entelijans ke prezidan an te kreye. Donk depi lè sa a ou wè ke nèg sa yo, afè lame a, yo pa ladan l ditou. Donk, lè w fin fè analiz konjonktirèl e istorik de konpòtman nèg yo pa rapò a lame, epi koulye a, a la dènyè minit, lè blan di pa gen blan k ap vin mouri pou ti nèg nwè peyi Dayiti, epi misye al fè diskou sa a pa rapò a lame a, si m kòmandman lame a, fò yo fè trè atansyon pou ke se pa yon pyèj ni fè lame a tounen yon bouk emisè. Paske konesan nèg sa yo, nèg yo gen dwa fè yon plan pou al sèvi a lame a kòm bouk emisè. Lè lame a. Donk ou panse li gen dwa se yon pyèj ke l ye pou mesye militè yo? Se pa panse non, se sa l ye menm. Se sa l ye menm. Paske kòman w vle yon gouvènman ki nan gang. On gouvènman kote premye minis lan nan gang, minis de lenteryè nan gang, minis de la jistis nan gang, minis de la defans nan gang, sekretè jeneral palè nasyonal nan gang, gen apeprè 30 lòt moun ankò nan pouvwa egzekitif lan ki nan gang. An gouvènman sa a pral kite lame kraze gang? Non men kounya e Stanley, mesye yo, mesye militè sa yo se yon ekip jenn gason ki trè.